Bonjou, bonswa tout fanatik Wa Info 509 mwen yo, m ap salye nou. Maten an la, enfòmasyon ke nou pote pou nou la, gen yon manman vòlèz ki rele Esther, lapolis arive mete pat sou manman vòlèz sa k ap mache vòlè lajan moun sou fòm ke li kapab fè w vwayaje ale nan peyi Kanada. Bon, pou plis enfòmasyon, lapolis arive mete men nan pat kasav manman vòlèz sa k ap mache asasinen malere malerèz nan peyi Sendomeng, nan peyi Dayiti. Li fè baz li an Repiblik Dominikèn. Fò w voye lajan ba li sou fòm ke di ke l ap fè w jwenn viza pou vwayaje pou w ale nan peyi Kanada. Medam, ti mesye, konsèy ke mwen menm pote pou tout jèn fi, jèn gason ayisyen k ap viv malgre peyi nou pa ban nou posiblite pou rann ke lavi nou enpe fasil. Sa ke m ap di nou, dèfwa lè ke nou wè yon jèn fi, ou menm ki se jèn fanm tou, wè jèn fi a bèl san rete, ap chanje les, pral nan salon, ap fè dis, ap fè dat, pa mande Bondye lanmò pou tèt ou. Paske ou pa konnen ki sakrifis l ap fè, nan ki vòl ke l ye. Ou menm ou wè ke lavi a poko ka souri ba ou, pa tiye tèt ou pou sa. Paske gen anpil jèn fanm, gen anpil jèn gason ou wè k ap byen viv, ou pa konnen nan ki zak malonèt ke yo ye. Yo rantre tèt yo, se lè ke lapolis mete men nan pat kasav yo, se lè sa a w ap tande yo mete tout kaka chat mawon yo deyò. Yon fanm tankou Esther, lè w ap gade fanm sa a sou rezo sosyo, w ap mande Bondye antanke yon jèn fanm, èske w pa pitit Bondye tou? Pou jan w ap wè fanm sa a ap chanje lis de tanzantan, si yon lòt lis, jodi a l met youn, demen l met yon lòt, konprann men longè zong manman vòlèz lan, kounya la ou menm k ap gade fanm sa a, w ap panse ak tèt ou si ke ou pa yon fanm tou. Men avan ke ou panse konsa, ou panse avèk yon moun k ap byen viv nan je w, ou sipoze met nan tèt ou, moun nan gen dwa nan zak malonèt, ou menm se priye Bondye, travay pou rèv pa w la kapab reyalize. Nouvèl ki pi tris nan dosye a la, ta sanble Blondedy Ferdinand aplike nan dosye sa paske anpil moun ap di sou rezo a la ke manman vòlèz sa ki rele Esther a se bon zanmi, bon kòkòday Blondedy Ferdinand e se pa manti. Lè w al gade sou paj manzè ou wè l gen anpil foto ansanm avèk Blondedy Ferdinand. Manzè s on moun ki asosye avèk yon ekip gwoup gang, yon klan gang ki etabli yo nan Kanada. Manzè li menm li etabli yon ajans an Repiblik Dominikèn pou l vòlè lajan malere malerèz nou yo. Bon, pou plis enfòmasyon rete branche. N ap pote plis enfòmasyon pou ou de dosye Esther manman vòlèz. Pa bliye pataje link lan, pa bliye abòne avèk chanèl nou an ki se Wa Info 509. Se sèl fason nou ka ede chanèl la grandi.